Pou sa, e mèsi pou opòtinite ke w te ban mwen. Youn nan aksyon ki siyifikatif ou te fè pou te pèmèt mwen entegre Radyo Vizyon 2000, se te, m te ka di, on lè ou kite nou nan radyo a, epi emitè Arnaud nan pa vle ban nou mikwo. Wè. E pa t Harry lè sa? Se te Harry Désir. Harry Désir. Zanmi m. Harry Désir pa vle ban nou mikwo. Epi misye di, m wè Guillaume ap vin avèk yon pakèt nèg la. M ap raple tout moun, se te lè sa mwen avèk Xavier Sylvain, si nou wè m avèk Xavier, Silex. Ke m ap salye tou, se yon zanmi, hein. Wè. E istwa yo gen sans, wi. Epi lè nou rele Guillaume, di, ah, Harry pa vle ban nou mikwo non, ou deplase, ou di bay ti jèn yo chans yo. Wè. E kisa k te pèmèt ou di sa alepòk? Èske se ou te konnen pou bay tout jèn chans, oubyen ou estime ke w te gen yon bagay patikilye ou te wè nan nou? Paske jodi a mwen avèk Silex nou toujou rete de bon zanmi, menm si Silex pa evolye nan menm nivo a nan radyo, e se pa t sa k te objektif li non plis. E kisa w te wè? Gen de rezon. Tout nan kesyon ke w poze a, tou de volè yo bon ladan l. M pral eksplike sa rapidman. 1, le fait que se Mario Bazile, m salye memwa l ki kite nou 12 janvye 2010. Byento se pral 12 janvye, n ap kontinye salye memwa tout lòt moun ki te pati nan peryòd sa. Sa toujou fè mal paske m pèdi pwòch mwen, notaman bòpè m, Papi Elias, repoze an pè. E Mario Bazile ki te yon frè, se li ki te ban m chans mwen ansanm avèk Midi Pierre Charles à l'époque, pou m te antre nan Vision 2000. E à l'époque, se, m kwè se an 97, quelque chose comme ça, sa fè lontan, wi. Anpil tan. Ok, m te antre, se te yon gwo privilèj. Epi, avèk sa, m eseye kenbe menm tradisyon an pou m ofri lòt jèn okazyon pou jwenn yon wout pou rive nan radyo a, sitou lè yo gen rèv. Sepandan, pou mwen avèk Tilex, se te yon pati apa. Paske nan lè yo te prezante m ou, epi Silex yo di ok, nou vle vin nan radyo a, m te gentan eseye fè ti rechèch pa m. M wè kisa w te gentan fè deja atravè Planèt Kreyòl et autres. Ok, ou te kòmanse ap fè yon non. Men, Vizyon 2000, se te yon objektif a atenn. Li te enpòtan pou ou. Epi, potansyalite a, ou te vini tou ekipe. Wi, se vre. Sètadi ke mwen menm, m te vrèman an tranzisyon, an tranzisyon kote ke radyo pa t vrèman enterese m paske m gen lòt okipasyon o nivo gouvènemantal, dizon Leta ayisyen. Sètadi ke radyo a te rete yon pastan. Pandan m t ap fè pastan sa, ou vini, ou tou ekipe, m di, kèt, se egzakteman sa m gen bezwen pou bay eko mizik. Ki branche mizik. Ki branche mizik, paske mwen m pa t konn anyen ankò, paske m te tèlman vin ayere, onètman. M pa t gen mizik, m pa t gen, ou vin avèk tout stòk ou, òdinatè w, ke w toujou gen, m t ap bay blag la talè, ou toujou gen òdinatè nan sak ou nan do w, sof diferans se tèt ou te plen cheve lè sa. M gen foto a, hein? Donk, se sa, kounye a la, se yon lòt moun. Pa la suite, ou konnen se Vision 2000 pa fè m koupe cheve m. Ok. Paske ban m di w, ekskize mwen, lè w rive nan yon enstitisyon tankou Vision 2000 oubyen ou epi gon posti, ou gon rigè k gen nan enstitisyon an. Se yon chans y ap ba ou. Se sa. Tout sa k ka jwe kont chans ou an, fò w retire. E m panse cheve a, pa t yon bagay ki te nan lavantaj mwen. Wi, se petèt yon stigmatizasyon. Wi, men se sa, se te sa alepòk. Vision 2000 gon liy, mesye Berlanger kòm direktè jeneral, se yon nèg ki trè konfòmis, trè pwotokolè. E sa vle di, tout sa k ka diminye chans mwen pou m entegre radyo a, m chanje tout. Ou fè l, ou konfòme w pou reyalize sa w vle reyalize a. Sa m vle, sa m vle reyalize. Se vre. Yo di ke à Rome comme les Romains. Wi, byen si. Ebyen, se egzakteman sa. Epi, jan m te di w talè a, pou m reprann mwen, ou vin tou ekipe, Silex vini avèk de trè bèl zide, li te toujou, m di bon, mesye sa yo, m te jis yon privilejye alepòk. Kisa de moun sa yo ki gen otan de valè vin chache vè mwen menm, ki gen sèlman de emisyon an fen de semèn, ki pa gen gran ekout? Ou dakò? Alepòk ki pa t gen trè gran ekout, men ki te gen ekout kanmenm, piske se te Vision 2000. Yes. Ok? Epi ou vini, nou menm avèk Silex, epi nou mete ansanm, nou kreye yon antant, Silex te vin rejwenn mwen nan Club des Stars le dimanche. M te fè yon ti kout tou nan Club des Stars. Nan Club des Stars le dimanche. Ou konnen se nan Club des Stars m resevwa Juanito, ki te fè parenn ap marenn ap, ap. Ok, m pa sonje tout bagay sa. Lè sa a, se mwen menm ki kondwi k al pran Juanito Dèlma 33. Kay matant li la wè l fè mizik lan. Nan ti machin m te genyen an. Wi, wi. Pou m mennen misye nan Club des Stars. Toyota Corolla, se sa? Yes. Pou m te vini. Ou t ap woule Mercedes, hein? Non, bagay yo chanje, bagay yo chanje. Non, men se vre, se serye, se serye. Ou kreye richès, e se sa ki te enpòtan, kòmanse de minimòm. Paske mwen, se menm sa mwen enkilke avèk timoun mwen yo. Paske m se yon moun ki li Robert Kiyosaki, Père riche, Père pauvre. M se moun ki fè pati de moun ki fè inivèsite samdi swa avèk Christian Farel. Donk, l ap tande envestisman. Mwen toujou ap ankouraje moun fè envestisman, kreye richès. Sètadi ke aranje w pou fè kòb. Fè kòb byen, fè kòb nan bon kondisyon, epi kreye richès e achte byen. Epi viv byen pou ka deside fasilman. Epi se sa ki te fè m gen tout potansyalite sa, epi nou vini jwenn mwen, m te jis, okontrè, se mwen ki te jwenn yon privilèj, mwen m te onore resevwa nou. Donk se te yon pari ganyan-ganyan. Pari ganyan, egzakteman. Epi pa la suite, gad sa w vin fè, ou vin releve. Men gen yon pwen enpòtan ki pral parèt nan istwa, paske sa ou pa t janm konnen. Lè m vin nan Vision 2000, m pa vin pou emisyon lan vre. Se sa. Objektif mwen pa t vrèman emisyon lan. Objektif mwen se te jwenn yon mwayen pou m antre nenpòt pòt la. Men meyè pòt pou m te antre nan Vision 2000, se te pòt pa w la. Se sa. Men avan m pa t konn. Paske sa m t ap fè alepòk, se te mande Jeff Cadichon ki t ap fè Parole de Jeunes. Wi, doktè Cadichon. Wi, doktè Cadichon, ankò yon fwa, men se lèzane an pase, hein. E ki pral ban m yon posibilite pou m entegre radyo a, familyarize m a moun yo nan Club des Stars, oubyen, I'm sorry, nan Parole de Jeunes. Epi, se pa meyè pòt la. Paske Parole de Jeunes, se yon emisyon de réflexion sur la jeunesse oubyen les problématiques de la jeunesse. Men lè l di m Guillaume Ambroise, m di se pòt sa pou m antre, paske pòt sa ap pèmèt yo wè m nan lòt pòt ki fèmen an, ki se Vision sou Konpa. Vision sou Konpa. Dès le premier jour, mon objectif, c'était d'animer Vision sou Konpa. Wi, ou reyisi fè l. E ou pral an vakans an Frans a pitit fi w, ou kite nou nan emisyon. Men fò m di w, pou lapèn, ou chanje metteur en onde. Depi lè Harry fè sa, ou rele direksyon, ou rele, ou mande chanje metteur en onde. Se sa. Lè sa yo vin ba w Johnson Désir. Se sa. E Johnson Désir. An fè kwè m te gen anpil pouvwa nan radyo a. Non, ou chanje metteur en onde. Ou di ou pa travay avèk Harry ankò poutèt sa l te fè nou an. E m ap salye Harry, Harry se afè pa nou. Afè pa nou. Afè pa nou. Epi, lè w ba w Johnson, men Johnson se yon nèg ki un peu relax pa rapò a Harry. Pou sa w konnen Harry, papa Harry te nan radyo a, Harry vin santi gon pouvwa l gen. Men Johnson pa nan tout bagay sa. Loubert. Loubert, kote, Misye ap viv Orlando, kèlke. Fò m al wè Loubert, fò m al wè Loubert. M panse fò m al wè Loubert. And Johnson Désir beaucoup plus relax. Epi w pati w al an Frans avèk pitit fi w an vakans. Epi ou an Frans etan, ou branche radyo a sou entènèt, w ap tande jan n ap demare emisyon. Se sa. Epi lè n parèt, Johnson di, n ap anime mesye oubyen m ap fè metteur en onde pou. Men Johnson bezwen van pou l al Lagonav. Van pou l al Lagonav, sa vle di, kite nou anime, desann anba, pale a zanmi li. Fè tout sa l anvi fè. Tout sa l anvi fè. Epi m di, wi, nou kapab. Epi Silex di, non, ah, brother, Guillaume pa la. M di, Silex, sa w wè Johnson di nou la? Se li m ap chèche lontan, wi. Se bòd la m bezwen yo ban mwen. Kòm m vin nan emisyon Guillaume, Guillaume pase m dèyè, Guillaume pa t ap janm ban m bòd la pou l pase devan. Men lè Guillaume kite m anime, se yon gwo chans. M di, monchè, m di, kot mikwo 1 an ye la? M di, sa se 1 a e 2, m di, ok, ou konnen m te gen ti laptop la, m tou ploge l. Yo di, men kab pou met laptop la. M di, ok, men kab, ok, pa gen pwoblèm, mèsi, mèsi, mèsi Johnson. Johnson gaye. Epi Silex pase devan. M kòmanse emisyon. Aprè entwodiksyon emisyon, ou rele telefòn radyo a. Ou rele telefòn radyo a, ou di, oh, Guy, monchè, m te toujou, m te konnen w gen kapasite, men m pa t konnen w te gen tout kapasite sa. Se sa. Li di, kòm Vizyon sou Konpa lib, lè m antre, m ap mande direksyon an pou yo ban nou anime Vizyon sou Konpa. Se sa. Epi m rele Silex. M di Silex, wè sa m t ap di w la? Kòm mwen te gentan di Silex, depi aprè premye emisyon n fin fè a, m di Silex, emisyon sa pa enterese m vre non, se Vizyon sou Konpa m anvi fè. Se sa. Epi m di Silex, ou wè, si m pa t pran plas la, Odas. Odas, ou pa t ap janm rele. E se ou k rele, e pa mwen k mande w. Wè, wè, wè. Se ou k rele ki di, ah, jan w ye la, efektivman ou antre, ou rele la, ou pale a direktè jeneral la, ki voye w nan direksyon pwogramasyon, pwogramasyon mande nou, Renadège jiska jis alepòk, ki mande nou yon pwojè demisyon ke de konsè avè w mwen ekri ou nou siyen, epi nou depoze, epi vwala. Epi m retire kò m, m pa t menm rete nan. Epi w retire kò w, e se konsa m pral entegre Vision 2000. Sa.